Mwen salye w zanmi m, ou menm ki se yon fanmi, ki se yon frè, ki se yon sè pou nou. E a chak fwa donk ou monte sou chanèl YouTube pa w la, ki se Porteur d'idées, pou toujou ankouraje nou nan refleksyon nou, pou n kapab toujou vin avèk de zide pou ou, ki pou ede w sou wout lavi a. E an menm tan, n ap remèsye w paske w toujou branche. Men ou menm ki poko abòne ak chanèl la, nou ankouraje w fè sa. E abòne rapid vit pou w pa pèdi anyen sou eleman dide k ap toujou vini sou chanèl sa ki kapab akonpanye w sou wout lavi a. Fè sa, abòne ak chanèl la e pataje l e pa bliye tou pou n kite yon kòmantè pou nou. E jodi a donk nou vini e nou pote donk e kèlke zide pou ou menm. E nou konn donk lè yon moun gen rèv, toujou gen de bagay ki parèt kòm barikad sou wout lavi li, ki pou anpeche l. E sitou, ansanm de bagay sa yo, se anndan moun nan ke li ye ki anpeche li donk reyalize sa l vle a, viv jan l vle viv la. Kite m pataje l ansanm avèk nou. E premye bagay la se sakrifis. Donk yon moun ki gen rèv, m ankouraje w donk pou w toujou fè sakrifis pou w viv sa ke w reve a. Pa pè fè sakrifis. Pa pè pran echèk. Dakò pou w soufri. Lè w gen rèv ou dwe soufri pou sa w vle ye a. E reflechi w byen tou sou sa w vle reyalize a. Aksepte w moun ou ye a. Pa konpare w ak moun. Epi, piga w janm neglije travay paske w gon misyon, ou gon rèv, ou gon vizyon. Mete w disponib e toujou dispoze pou sa w vle a. Fikse w sou objektif ou genyen an. Toujou rete pozitif nan panse w. Pa kouri wè lajan an premye. Lè w gen rèv, si w vle reyalize l, pa met lajan devan w, wè sa w vle a. E nan moun w ap imite yo, toujou imite yon moun ki pozitif e ou wè ki reyisi deja atravè rèv pa l la. Epi ou dwe bay tèt ou yon anbisyon pou viv sa w reve a. Toujou gen lanvi de sa w reve a nan bon jan kondisyon. E lè w gen rèv, prezante tèt ou rèv la. Rale rèv la, mete li, epi prezante tèt ou devan l. Kwè nan tèt ou ak tout rèv la. Pandan ke ou menm w ap karese rèv la nan bon jan lanmou. Paske ou dwe bay afeksyon tout ou menm ak sa ke w reve a. Ou dwe pran tout responsablite ou de tout sa ki kapab rive w. De tout sa ki kapab rive w sou wout ou. Pa enkyete w de moun negatif k ap vin antoure w. Yo la pou sa menm. E toujou viv nan kè kontan. Paske, yon rèv se rasin tout gwo pwojè ak chanjman kondisyon lavi yon moun. Ou pa ta dwe ap viv san rèv, ni pa kite move reyalite w ap viv yo touye rèv ou. Paske okenn siksè pa posib san rèv ak vizyon. Toujou rete fokis sou sa w vle a, sa w swete a, sa w vize a. Pandan w dwe rekonèt rèv ou se bousòl lavi w ki kapab gide w kote w prale a. Kote w vle rive demen. Menm si bagay yo difisil, pa janm abandone rèv ou. Ou dwe raple w chak jou, tanzantan, sa w vle tout bon an nan lavi w e pou w viv rèv ou, swete reyalize a, gen yon ansanm de bagay ki dwe sòti nan konstitisyon lavi ou lè ou vle reyisi lavi ou. Kisa yo ye? Ansanm de bagay sa yo dwe sòti nan lavi ou. Dekourajman, manke volonte, manke fyète, sanzespwa, viv pou moun. Yon moun, ou dwe retire bagay sa yo nan lavi ou. Lè w gen rèv, dekourajman, manke volonte, manke fyète de tèt ou, sanzespwa, viv pou moun. Ou pa dwe konsa lè w gen rèv. E kèlkeswa moun ki gen volonte k ap travay yon rèv ak tout destinasyon l, gen de moun li dwe pase lwen yo pou kèk tan, jis pou kapab reyalize sa w vle a. Rezon an, si w pa mete moun sa yo aleka, ou pa evite moun sa yo, ou p ap moun ou vle a. Ou p ap reyalize sa ke w vle reyalize a. Ann pran egzanp, ou menm ki gen rèv, èske ou kapab chita bò kote jan de moun sa yo? Moun ki pa janm tante regle anyen. Moun ipokrit ki toujou pote lanbisyon. Moun lespri negatif, lespri kwense, nivo ba. Moun ògeye. Moun k ap plenyen tout tan. Moun ki pral ofri w ti bagay pou abandone rèv ou. Ki pral dekouraje w sou wout, k ap ba w ti bagay epi sa w tande a w bliye tèt ou, bliye si w gon misyon, bliye si w gon objektif. Ou bliye si w gon kote w prale. Moun ki vle pase rèv ou nan betiz. Lè w konnen gen yon pwo, lè konnen ke donk ou gen yon pwogram ou vle aplike sou lavi w, piga w janm viv pou moun. Men aprann viv ak moun. Piga w janm viv pou fè moun wè, men viv pou fè moun konprann ou. Piga w janm chwazi pataje yon bagay ak yon moun ke w santi sa w pral pataje a pa nan nivo moun sa a. Jis pou w pa rive detwi tèt ou. Etanke moun k ap reflechi sou yon pi bon lavni demen, piga w janm mete nan tèt ou moun ka entimide w jis pou anpeche w reyalize rèv ou. E piga w janm met nan tèt ou tou, si w pa yon kote espesyal, ou p ap kapab. Ou s on moun lè w gen rèv, ou bezwen byen plase tèt ou an plas pou konn kòman w pral kòmanse. Anpil fwa nou toujou mete nan tèt nou, si nou pa nan tèl peyi, nou p ap kapab regle anyen. Kite m di w yon grenn bagay. Rèv ou pa gen dwa limite de peyi. Jis travay. Menm lè sa ka pran w yon ti tan anplis. Men yon sèl bagay ou dwe konnen, zòn pa fè moun e ni anpeche w devni moun ou vle ye a. E tout fwa w fikse je w sou rèv ou genyen an, siksè w, avni w, toujou met sa nan tèt ou. Kote w sòti pa ka destine kote w prale. Lè yon moun ap karese rèv, ou pa gen dwa pè pou yo kritike w pase w. Ou pa gen dwa doute pou y ap kritike pase w pandan ke y ap kontwole prezan w, ke yo pral egri de fiti w, pandan ke chanjman w yo pral pote anpil egzanp pozitif pou yo atravè rèv ke w ap karese a. E ou menm k ap gade videyo sa, ki gon rèv, m swete ke w aplike. prensip sa yo nan lavi w. San dout, avèk fyète, bon jan lanmou, pou viv rèv ou. E pèsonn pa ka chanje vi w aprè Bondye. Sinon ke ou menm. Men fòk ou gon rèv. Fòk ou gon kote w prale. Pa bliye m di nou. Kote w sòti pa ka destine kote w prale. Y ap plis kritike w ke yo akonpanye w. Men pa bliye, pandan ke chanjman w yo pral pote anpil gran egzanp pou yo, paske w se yon moun k ap viv avèk rèv. Mèsi bokou ou menm ki t ap swiv nou avèk anpil atansyon. E pa pwofite. Silvouplè, m ap mande nou. Pa neglije ak rèv nou. Kenbe jiskobou pou lavi w kapab chanje. Mèsi zanmi m yo. E m ap ankouraje w pataje videyo sa a tout fwa w santi l nesesè, li bon, li kapab ede w nan lavi w, l ap ede yon lòt moun tou. An menm tan abòne ak chanèl la e kite yon kòmantè pou nou. Pou nou kapab pote plis ansanm dide pou ou menm. Mèsi bokou. Mèsi bokou. Mèsi bokou.